Bonswa, bonswa, kòman nou ye? Donk, se zanmi w Edison Verneau, se yon plezi ankò yon fwa pou nou antre lakay ou avèk emisyon Ekadosh Podcast. Jodi an nou gen 2 envite avèk nou, 2 envite espesyal. Jan nou te anonse l, nou gen Dashka ansanm avèk nou e Emmanuela, 2 zanmi ki chè avèk nou. Jodi an nou pral pale de yon sijè ki ekstrèmeman enpòtan pou piblik la, ki è byen la puissance du pardon. Donk nou konnen padon li enpòtan. Gen moun k ap viv yo di yo p ap janm padone. Gen moun ki di fòk 10 liv tè ta tonbe sou lestomak yo pou yo padone yon moun. Men nou konnen Labib mande nous devons pardonner à ceux qui nous ont offensés. Donk a tout moun ki fè nou mal. Donk atravè emisyon sa aprèmidi an nou pral wè èske li enpòtan pou nou padone, si wi poukisa, avèk sinon poukisa. Donk nou gen Dashka ansanm avèk nou. E Dashka kòman w ye e ak ki santiman ou rejwenn nou nan Ekadosh Podcast? Ok, bonsoir tout moun, mwen menm se Sena Dashka. Jodi a, m vini avèk yon zanmi m pou nou kapab pale un peu de pardon, paske gen anpil bagay nou te travèse, nou de a. Bon, m kapab di se à l'aide de pardon nou te mande Bondye ki fè kòmsi nou la. Mèsi Dashka. E nou gen Emmanuela. Emmanuela kòman w ye e se ak ki santiman w rejwenn nou nan Ekadosh Podcast? Bonsoir, non m se Emmanuela. Mwen trè kontan dèske m ap patisipe nan show a jounen jodi avèk nou. E nou vin pale de don de padon, kijan nou rankontre nou, kijan nou ka libere kè nou, e kijan nou ka ede lòt moun fè sa tou. Ok. Alright, mèsi. Donk, padon. E padon, gen moun ki di ke pwisans padon li rezide nan kapasite pou libere yon pèsòn ki te fè w mal, yon moun ki rayi w, e li libere w, ok, li ba w kapasite pou libere w de dezi vanjans. Anpil fwa lè yon moun fè yon bagay ou pa chwazi padone, sa pèmèt ke ou anvi vanje, ou anvi fè moun nan santi sa l te fè w la. Donk, gen moun ki di tou li pote lapè enteryè, yon gerizon emosyonèl. Ok, donk, li pèmèt ou tou a pran yo di ke li se yon ou kapab pran de desizyon pèsonèl. Pou padone, se pa yon moun ki ka fòse w padone. Yon moun ka konseye w pou padone. Donk, daprè ou menm, Dashka, se kisa mo padon an ye? Ok, pou mwen, padon an se yon desizyon pèsonèl. Ok, se yon desizyon pèsonèl ou pran pou kapab lache yon moun ou genyen nan kè w kòmsi pou ka viv an pè. W ap viv pli an pè epi gade gen de bagay kòmsi ou t ap mande Bondye, w ap wè y ap reyalize. Gen anpil moun kòmsi ou wè k ap mande Bondye, tanpri Bondye, pa m te mande w sa w pa janm fè l pou nou. Men, e pa Bondye ki kenbe w toujou. Se ou menm ki kenbe tèt ou. Kòmsi lè w ap priye vrèman, ou ap mande Bondye, fè sa pou mwen, fè sa pou mwen, tanpri silvouplè, men gen yon moun ki te fè w yon bagay ki mal, ou pa janm lage moun nan. Oh, dakò. Donk, ou vle rejwenn mwen la nan Labib, ok? Pou nou jwenn padon nan men Bondye, il faut pardonner Il faut pardonner d'abord. avèk lòt moun ki te fè nou mal. Ki fè w mal. Epi fò padone tèt ou tou. Paske gen de bagay mal ou konn fè tèt ou, fò padone tèt ou. Tèt ou merite padon tou. Oh, ok. Donk, ou di yon bagay ki enpòtan, ki atire atansyon m la. Ou di ke lòske ou chwazi padone yon moun, sa pèmèt ou ale vè lavan. Vè lavan, yeah. Donk, kòman sa kapab anpeche yon moun ale vè lavan lòske l pa padone yon moun? Ban m di w, mwen menm avèk Emmanuela, nou te Meksik. Ok. Dabò, gen anpil moun kòmsi ki t ap pale nou mal. Ok, nou t ap chèche yon lè pou nou te rantre Etazini. Epi moun yo t ap pale nou mal, moun yo di konsa, mwen m pa ka konprann, depi de medam sa yo rantre nan yon gwoup, gwoup la p ap jwenn lè. Yo di genlè mwen menm avèk Emmanuela gen yon bagay sou nou. Ok. E sa te tèlman bay nou pwoblèm, m te vin kòmsi rayi moun yo pou sa y ap di nou an. Ok, èske tou se yon, ann di èske se, nou te nan menm ka avèk moun sa yo? Wi. Se pa sèlman sa non. Nou te vin kwè nan sa y ap di a. Yeah. Paske yo konn ap di ke nou kòmsi nou gen pwoblèm nan bitasyon Ayiti. Ale, al mande limen ba ale, tete dlo. Epi nou. konprann, nou menm n ap di, èske se sa yo di a se vre? Paske nou pa janm ka jwenn li vrèman vre. Ok. E sa ki pi dur lan, a chak fwa nou nan yon gwoup, nou sòti nan gwoup la, gwoup la jwenn lè a epi moun yo ale. Yo vin di ou wè sa n ap di a se verite. Medam yo gon bagay nan yo kanmenm. Ok, donk, men kounye a, kòman nou te reyaji fas avèk bagay sa? Dakò, se la m ap rive. Nou te tèlman kòmsi kenbe moun sa yo nan kè nou tou. Pi gen yon lè, tout moun yo reyini nan lakou a pou yo di konsa, y ap pran lè pou nou. Si te gen plis pase 120 moun ki kanpe ki di y ap pran lè a pou nou, e nou te vin kwè nan moun yo, nou vin kwè nan moun yo, yo di y ap pran lè a pou nou, o mezanmi nou santi nou byen, nou di a jodi a li, moun yo ap ban nou lè a kanmenm. Lè a pase, pa gen kenn moun ki pran l pou nou. Donk nou pa jene. Ok, e pou ou menm, Emmanuela, kisa padon an ye pou, mo padon an, kisa l ye pou ou? Bon, pou mwen menm padon se liberasyon. Padon se liberasyon de nanm ou e se gerizon tou. Paske gen de pafwa nou konn fè de gwo maladi, nou pa konn poukisa. Nou pa konn poukisa. Nou konn ap kenbe kèk, e pa sèlman moun non. De pafwa nou konn gen yon bagay ki konn rive nou lè nou timoun. Epi nou just kenbe sa, nou just kenbe, kenbe. Nou fè tèt nou mal. Nou fè tèt nou mal avè l, nou pa janm vle libere. Sa vle di ke lè ke ou gon yon sitiyasyon k rive w, ou pa sèlman padone moun nan non, ou pa padone moun nan pou li. Ok. Ou padone moun nan pou tèt ou tou. Pou tèt ou. Pou w ka libere, pou w ka gen yon pè, alèz, pou w ka gen yon lapè avèk tèt ou e sitou avèk Bondye tou. Paske Bondye ap ede w lè ke w padone moun nan, ou tou ap pi lib pou w ka aksese avèk sa ke w bezwen. Yes, yeah. Oh, ok. Epi gen yon bagay ki te vin rive. Pandan ke mwen menm avèk Manuela te tèlman konte sou moun yo ke y ap fè nou jwenn lè lan, aprè sa, gen yon fwa mwen menm avèk Manuela di konsa, gade, si nou priye pito Emmanuela, epi nou mande Bondye padon pou tout sa nou fè, menm lè nou te timoun, bagay nou te konn ap fè kòmsi nou pa t konnen, si nou mande Bondye padon pou tout bagay sa yo. Kounye a Emmanuela di, ah wi, sa se yon trè bòn ide Dashka, n ap fè sa aswè a bagay. Chak fwa nou priye, kòmsi nou jis priye konsa, nou pa t pran yon desizyon vrèman pou nou te priye, pou nou di, ok, n ap mande Bondye padon. Se yon jou swa. M raple m pandan m ap priye Bondye, aprè sa, m dekouraje pandan m ap priye, epi m sonje m monte avèk yon kolè sou kabann nan pou m al dòmi. A 2 zè di maten, m santi gen yon fòs k ap rale m pou m mete m ajenou ankò, paske sa m t ap fè a, m pa fin fè l. Ou konprann? Pandan m ale m mete ajenou, m di, bon, m di, tanpri Bondye, m gentan konnen sa m te fè a pa bon, paske se yon kolè m fè kontre, e se kontre Bondye, e se yon bagay ki vrèman pa bon pou fè, pou an kolè kontre Bondye. Oh non, ou pa ka an kolè kont le roi de gloire. Oh! M mete ajenou, m di Bondye, tanpri padone m. La li wè m vin bliye tout bagay. M vin bliye tout bagay, m sèlman ap mande Bondye padon. M sèlman ap mande Bondye padon kòmsi pou tout peche ke nou fè, pou l kapab padone nou. M di Bondye, tanpri, silvouplè, jis padone nou, se sa m vle. Bon, m bliye tout bagay, lè, tout bagay sa yo, men tanpri, m bezwen, m jis bezwen padon. Epi kounye a, m di, fè m wè twa siy si ou padone m vrèman. Paske tout sa ki te konte pou mwen jou sa, se te padon Bondye, paske m fè kolè sou li, donk m vle l padone m pou sa. An demen, si Dye ve, m raple m lè m leve, epi m di Emmanuela, jodi a n ap jwenn lè a wi, kouri al pran telefòn nan. Pandan m di Emmanuela sa, lè a te gentan ap kontwole pou nou. Amen, amen. Donk, daprè ou menm, se le fè ke ou te gen yon bagay sou kè w. Yes. Ou pa t pa, alò, ou vle di ou pa t padone moun sa yo ki te konn ap pale mal de nou. Ditou. M pa t padone yo vrèman. Donk, se youn nan rezon ki te anpeche w avanse. Donk, sa fò. E m gon kesyon pou nou. Kesyon m genyen an, li se, èske li fasil pou padone avèk yon moun ki fè w mal? Donk, nou konnen, m pa bezwen konnen ki nivo, ki gravite sa moun nan te fè w lan. Èske li fasil, Emmanuela, pou w padone? Si l fasil, sa k fè l fasil? E si toutfwa l pa fasil tou, e ki rezon? Premyèman, li pa fasil pou padone. Paske lè ke yon moun fè yon bagay, Se yon doulè li ye. Oh yeah. Ok. Doulè, ou santi yon doulè, moun nan fè w. Ou santi kò w fè w mal? Non, e pa yon doulè, e pa yon doulè fizik. Ok, ok. E pa yon doulè fizik li ye, se just yon doulè ou santi emosyonèl. Ok. Men, kòm mwen di li pa fasil pou padone, fòk nou chache e fason an. Paske menm si ke ou padone moun nan, ou p ap janm bliye sa moun nan fè w la. Non. W ap toujou gen an rekonesans, tèl moun te fè m tèl bagay wi. Men, pa la gras de Dye, paske nou konnen ke Bondye padone nou, Bondye vini, li mouri pou nou. Se padon li peye pou nou. Sa vle di ke nou menm nou sipoze konnen ke nou genyen pou nou padone avèk lanmou de Dye, nou genyen pou nou padone pou libere lespri nou. Sa vle di ke menm si yon moun fè m yon bagay, m ka pran egzanp sou tèt mwen ankò. Sa vle di ke m ka di frè m nan, frè m nan li Sendomeng, li te vin avè m Brezil. Lè nou te timoun, nou te alèz anpil. Nou te alèz, ou konnen, frè ak sè, nou alèz. Apre sa, li vin fè vi l avèk yon moun. Epi la, moun nan vin nan kay la tou. Sa vle di ke moun nan, m pa ka di w si l te renmen nou avèk si l pa t renmen nou. Ou pa konprann non? Men kòmsi nan fason li te konn aji ansanm avè nou, li te montre kòmsi li te gen yon preferans. Ok. Li gen yon preferans. Donk nou kwè nan tout relasyon moun a moun, ap toujou gen yon moun ou pi apresye, petèt pa rapò avèk konpòteman l, tou sa. Wi. Men, kòmsi lè moun nan montre w kòmsi li gen yon preferans, men kòm, menm si, pa egzanp ak sè m yo, menm si w montre m ke w renmen, men pou w pa renmen sè m yo, e kòve w ap fè. Paske si w renmen, ou pa renmen fanmi, ou pa renmen sè m, ou pa bezwen renmen m. Non, ou pa bezwen. Epi, nan moman sa yo, kòmsi mwen, li te vin ap ban m pwoblèm, paske li te konn ap bif ak sè m yo, l ap bif ak sè m yo, epi li toujou ap bay frè m nan pawòl. Frè m nan chanje totalman ansanm avè nou. Nan fason ke nou te ye alèz, nou te konn ap pataje ide, pataje pawòl, pataje lajan, tout bagay sa yo. Nou vin pa konsa ankò. Just, nou vin dozado, kòmsi li just nan, nou just nan kay la. N ap viv, n ap manje, n ap viv, men nou pa gen okenn relasyon vre ankò. Ok. Epi li konn ap rele manman m tou, ap di manman m kèk pawòl sou nou, bagay, kòmsi just pou l mete nou nan konfizyon. Epi nou rive nan yon moman ke nou vin kòmsi dja pa alèz avè l ankò. M pa santi m alèz, just paske li vin ap bif avèk nou, li vin mete fanmi dozado avè m, epi m santi m pa alèz. Epi nan yon moman ke frè m nan vin, nou vin pa alèz ankò, ni mwen menm ni frè m nan. M vin pa alèz avèk frè m nan, men nan yon moman kòmsi pandan frè m nan kite Brezil, li tounen Sendomeng, m vin santi kòmsi m ap pale a Bondye, m ap di Bondye, gen anpil bagay kòmsi ki nan kè m, kòmsi pou frè m nan, m pa t sipoze genyen yo. M pa t sipoze kenbe frè m nan nan kè just pou yon moun etranje, kòmsi ki antre nan fanmi an, just li vin, li mete nan dozado vrèman. Men m pa sipoze kenbe frè m nan pou sa paske frè m nan just pa ka pa okouran. Li pa ka pa okouran de kèk bagay. Epi se sa, frè m nan tounen Sendomeng. Epi lòt jou m ap gade yon foto l, m prèske kriye paske frè m li ye, menm si m te gen pwoblèm avè l pou sa ke li fè nou. Men, lè m vin rann kont, m di e fanmi m li ye, e san m li ye. Just m wè l, m santi m mal, m wè nan foto l. Donk ou te gen dezi pou padone l? Yeah, paske, non, m padone l. Ok. Mwen padone l, malgre tout bagay ki pase, mwen vin pale a Bondye, m di Bondye, mwen padone l. M pa kenbe okenn bagay nan kè m pou l ankò, just m just panse ke se pa li ki koz. Ok. Ou pa konprann non, just di, just se pa li ki koz ki sa k te pase yo dja. Se pa lè m te timoun, m pa gen okenn anyen nan kè m ankò. Okontrè, m rele manman m, m di manman m, e, an nou fè yon bagay pou frè m nan. Kòm li te Sendomeng, li tounen, kòm li te Brezil, li tounen Sendomeng, e pa yon bon vi ke li genyen vrèman vre. E m di manman, an nou fè yon bagay pou frè m nan, nou pale avèk frè m nan pou nou met tèt ansanm avè l, pou nou retounen yon fanmi ini ankò. Ok, men èske daprè ou menm li fasil pou pa, kòmsi padone, ou ka leve yon bon jou, ou di ok, m ap padone w pou sa w fè m nan, oubyen m ap padone nenpòt moun ki fè m yon bagay. Ok, byen ke padon an se yon emosyon li ye, ou konprann? Donk ou pral bezwen pran de desizyon, ok, pafwa ki rasyonèl, ok, pou w wè èske vrèman vre ou dwe padone moun nan pou sa l fè w lan, byen ke m konnen jeneralman ou ta dwe padone yon moun, sitou antanke kretyen, donk labib di nou nou dwe padone, menm si moun nan fè nou yon bagay 7 fwa 70 fwa 7 fwa fòk nou padone l, ok, men èske se yon bagay fizikman oubyen chanèlman nou ka fè menm jan, ok, yon moun. Yeah, bon, ban m di konsa, èske yon moun ka padone yon moun chanèlman oubyen li bezwen lèd diven pou l padone yon moun? Li pa ka padone moun nan chanèlman. Paske pou padone yon moun, ou bezwen, kòman di, repantans. Yes. Ou bezwen pou Lespri de Dye touche w, pou pale avè w. Non, ou di m repantans la, repantans se si ou te fè yon bagay, m panse moun nan t bezwen repantans la. Non, lè m di repantans, sa vle di ou bezwen pou Bondye touche w. Ok. Lespri de Dye. Yeah. Ba w fòs. Ba w fòs. Sa vle di ke ou pa ka nik rete konsa epi tou just wè moun ou just ou di bon m padone moun nan. Ok. Se yon bagay ki pou vin nan ou, an di Bondye pale avè w, yon espri, paske gen de pafwa nou konn gen yon ide nan tèt nou, nou pa konn kiyès ki pale avè nou, nou just panse se yon panse. Nou jis bezwen sonde ki panse li ye, ki, ok. Sa vle di ke ou ka pase kèk sitiyasyon, epi ou vin retwouve w nan Bondye, ou vin ap fè alizyon, w ap pase, w ap repase, w ap repase, epi ou vin di, gen kèk bagay m poko ka reyalize, se paske kè m plen toujou. Kè m kòmsi poko libere. Epi ou vin ap fè, w ap vin panse, w ap di, kisa ki fè m poko ka reyisi a tèl bagay? E paske m poko padone tèl moun. Kiyès ki te fè m mal yo? Kounye a w ap gade kiyès ki te fè w mal yo. Èske se manman m ki pa t byen leve m? Èske tèl bagay ki te rive m pou tèl moun? Èske tèl bagay, tèl bagay? Epi ou vin ap fè alizyon a moun sa yo? Epi ou vin pran yon desizyon. Ou pran yon desizyon, ou di, bon, m eseye. Pa kòmsi bon m padone non, paske gen de pafwa nou konn panse nou padone moun nan. Epi nan yon lòt moman, okazyon ankò, nou just panse. Nou repete li. Nou repete li. Nou repete li, epi nou vin pou yon lòt kòlè ankò. Yeah. Sa vle di nou pa padone moun nan. Ok, alright. Donk daprè ou, se pa yon bagay ki fasil pou fè. Se pa yon bagay ki fasil ditou. Ok, e ou menm Datka, ou mwen pran pawòl la nan men Emmanuela la. Oh wi. Donk, èske pou ou menm, padone yon moun se pa yon bagay ki fasil? Non, li pa fasil. Li pa fasil ditou. Ok, ki agiman ou genyen pou sa? Donk, pou di m li pa fasil. Talè a, tankou Manou sot di konsa ou bezwen, kòmsi pou repanti. Yeah, ou bezwen repanti tèt ou tou dabò pou padone an. M konnen se lè sa menm, menm, menm w ap vrèman padone moun nan. Lè w repanti dabò. Paske chak jou nou menm nou fè peche tou. Ou konprann? Nou fè peche tou. Donk dabò mwen menm lè m ap kòmsi priye pou m padone yon moun. Ok. Ou wè tèt pa w davan, dabò. Yeah. Ok. Paske gen anpil moun m fè mal tou, ou konprann? Gen anpil moun m fè mal kòmsi m ka di w yon bagay la ki tèlman blese w. M tiye w san m pa rann kont. Ok. Dabò fò m repanti, fò m mande Bondye padon, fò m konsakre, fò m fè tout bagay sa, aprè sa pou m mande Tanpri Bondye padone m aprè sa pou m di m padone tout moun ki fè m mal an jeneral e m konnen ke w ap ban m fòs avèk kouraj pou m padone moun sa e pli jamè m pa anvi di tèl moun te fè m on bagay ankò m ap bliye tout bagay an jeneral. Donk, nou gen pou n rive sou sa pou n konnen èske lè w padone e yon moun ou bliye tout sa l fè. E ou sot di yon bagay la, a lè kòmsi ou pral padone yon moun, ou toujou eseye gade tèt pa w, tout sa w fè moun oubyen tout sa non entansyonèlman ou petèt fè yon moun tou. Donk sa vle di ou fè yon entwospeksyon dabò. Se youn nan bagay ki ba w fòs pou ede w a padone. Pou m padone moun nan, paske m apral di, ok, bon m fè tèl moun tèl bagay ki vrèman grav, epi tèl moun fè m yon bagay tou ki grav. Èske mwen menm si m pa padone moun sa, èske Bondye menm ap padone m pou sa m te fè tèl moun? Ok. M toujou di sa, e ou wè depi m rive nan pati sa yo, ou mèt kwè m ap bliye tout sa moun te fè m. Ok, donk ou gade tèt ou. Ou di yon bagay la ki ka petèt pi fasil pou di ke ou fè la. Yeah. Mwen m ap vini sou Emmanuela tou avèk sa. Ou di, donk lè w pral padone yon moun, ou gade dabò kisa moun nan fè w. Alò, kisa ou petèt fè de moun tou, oubyen ou bezwen padon, paske antank imen, donk ou t ap toujou renmen moun genyen de bòn entansyon anvè ou menm, ok, an di ou pa gen, alò, byen ke gen moun ki renmen lagè menm, donk li pa ka viv an pè. Ok, donk ou gade tèt pa w dabò. Men, èske se tout bagay? Paske ou ka dakò avè m, e gen moun, gen moun ke, kòmsi an di yon moun ki touye pitit ou, oubyen ki touye madanm ou, ou konnen moun sa touye pitit ou, l touye madanm ou, oubyen l touye yon moun nan fanmi w. Ok, oubyen yon moun li anpeche yon travay ou ta sipoze jwenn, moun nan anpeche w jwenn travay sa, swa yon pawòl li bay sou ou, swa yon bagay kèlkonk. Èske w panse sa l ka, kòmsi l ap fasil pou tou, pou padone moun sa? Gen de, ann di, touye yon manm nan fanmi w. Dabò, tiye pitit ou, ou wè moun sa k tiye pitit ou an? Si l vin gen kòmsi kapasite pou l wè sa l fè a pa bon, l al mande Bondye padon, Bondye ap padone l. Bondye ap padone l. Donk mwen menm k ap pral kenbe moun sa nan kè, k ap pral tòtire moun sa avèk kè m nan, e mwen k ap fè tèt mwen mal. Ok. Kòman sa w ap fè tèt ou mal la? Ya, m ap fè tèt mwen mal paske m p ap anpè vrèman. M ap gen yon moun nan kè m. Dabò, ban m di w, depi w gen yon moun nan kè w, Bondye p ap kòmsi rete la. Li p ap rete nan kè w vrèman tou. Depi w gentan gen yon moun, Bondye li menm l ap sòti. Men Bondye wè w blese, Dashka. Ya, Bondye wè w blese, men kòmsi fò w konprann se lavi. Se lavi, donk touye pitit man, touye pitit man se lavi, Emmanuela. Sa se yon ka delika. M pap ka delika. M pap ka tiye moun nan, ok? Donk sa vle di la padon an depann de kisa moun nan fè w, hein? Non, men non, li pa depann de sa moun nan fè w, paske padon se pou tout bagay, se pa yon bagay espesifikman. Ok. Sa vle di si nan ka pa m nan tankou m gen 2 timoun, Si yon moun ta soti kote l soti. W ap vini la, w di soti kote l soti. Sa vle di w gentan di m la. Non. Sa vle di ke si yon moun soti yon kote, epi li fè youn nan yo mal. Premyèman, m sipoze gen yon nivo de konpreyansyon, pa vre? Yeah, trè wo. Fò m wè nan ki, kòman? Sitiyasyon. Sitiyasyon sa rive. Oh, an li touye pitit ou pral wè nan ki sitiyasyon. Ok, bon m tande. Paske pa egzanp, imajine w, m konn gade anpil, anpil ka kote pa egzanp yon moun ka nik ti yon moun al defansif. Oubyen tou, moun nan konn pa, konn kanpe konsa, epi yo just ap chèche yon moun. Epi yo Ok. Ou sanble a moun nan epi e ou yo pran. Sa se yon ka. Ok. Men kòmsi si moun nan vini tout espre, e mwen li te bezwen tiye epi tou li jwenn, li pa jwenn, li jwenn, li tiye pitit mwen, kounya la sa se yon lòt bagay. Kounya m pral mande anpil. Ou bòl, ok, li te bezwen kounya l pran pitit ou. Bon, ok. Sa vle di ke kounya m pral mande. Ou t an afè. Non, paske m pa konnen, ou pa ka yon moun epi tou moun nan gen bagay ankò. Kounya ou pral mande anpil konpreyansyon, ou pral mande anpil disèneman de Dye. Paske nan moman ou pral antre nan depresyon, ou pap aji avèk Yeah, ou pap yeah, ou pap gon, ou pap, yeah, ou pap gon on rezonman, ou konprann? Ou pap gon rezonman, sa vle di ou pral nan depresyon, ou pral aji pa emosyon kounya, ou pral kòmsi ap bezwen tire vanjans. Tankou mwen menm m se yon moun konsa, m se eskòpyon. M toujou kòmsi. Ou se eskòpyon? M se eskòpyon. Oh, ok, banm kòman eskòpyon. Sa vle di ke m toujou a la m toujou emosyonèl. Ok. Anvan ke m fè yon bagay, mwen ka kòmsi, ou fè m bagay la epi tou mwen, m santi m mal avè l, e m ap di, m ap remèt ou sa w fè m nan. Ok. Men, si m pa kòmsi fè l nan moman, m pral kòmsi m pral reflechi, m pral reflechi, m pral reflechi, jiska m rive nan konklizyon ke m pa dwe fè l. Ou konprann? Sa vle di emosyon se konsa, sa vle di si ke mwen, moun nan fè m bagay la, epi m tou kite emosyon pote m ale, mwen ka vin rann kont ke m W ap reyaji. M reyaji. Men si m pran yon tan, m vin kòmsi antre nan espirityèl, ou vin kòmsi pa kite emosyon al avè w ankò, menm si moun nan ti e pitit ou l tiye, w ap. Ok, donk kounye a ou di si w pran yon tan, bon fè yon ti kanpe w la e Emmanuela. Donk, admettons ke moun ki fin touye pitit ou an, li ou wè l, oubyen kay li pa lwen avè w la e ou konnen l nan kay la. La, la, nan moman emosyon an, ou pa konn sa ou ka fè. Ok. Nan moman emosyon an, vrèman vre ou pa ka ni rete konsa ou di oh non, e Bondye, non. Pa gen okenn moun ki konsa. Si ke mwen nan emosyon, moun ou fè m yon bagay kounya, pandan ke mwen ka fè, m ap fè l la, m ap fè l. Aprè sa, nou pa mande Bondye padon. Oh, ou di w ap fè l li la? Wi, paske se emosyon. Ou kretyèn, pa vre? Wi, m kretyèn. Donk, ann panse Labib mande e metriz an tout tan. Non, men tande, kounya, emosyon ka pale. Lè ke se ou poko poze san w, w ap aji pa emosyon, tout moun konsa. Se sèl Bondye, men se sèl Bondye ki pa aji pa emosyon paske li son espri, li pa yon lòm, li pa yon òm. Sa vle di nan moman ke ou an kòlè, ou pa gen okenn espri de Dye kòmsi k ap gide w. E menm si ke Oh, kòman fè bon ou kretyen, e menm si ou ta gen yon espri bon k ap gide w, k ap di w pa fè sa non, kòlè a t ap toujou plis nan moman. Kòlè a t ap toujou pi wo, sa vle di ke si, bon m pran yon ka, yon lòt ka pèsonèl. Tankou pa egzanp lè m te timoun, m gen yon kouzen m ki vini nan kay la. Epi li vini kòmsi li vini kòm pou l fè kadejak sou mwen, pa vre? Ok. Sa vle di ke nan moman, Nan moman manman m pa t la, li antre, li konnen sa. Li aji kòmsi li gentan pran kouto pou l al tiye kouzen m nan. Ok. Men se emosyon ki fè l fè sa. Men gras a Dye li pa t gentan jwenn li. Sa vle di li pa fè l. Donk, Ou konprann? Nan moman ke li pa jwenn li, li pa fè l. E sa vin yon bon, vin yon, kòman yo di? Yon bon bagay pou li. Li vin yon bon bagay tou paske nan moman ke li pa jwenn li, ensidan vin pa fèt. Men si li te jwenn li. Li t ap tiye l. Ou konprann? Si li te jwenn li, bon bagay te ka pase. Ok. M konprann donk, daprè ou menm la gen bagay ki pase, fòk moun nan pa kote w lan la pou l jwenn padon. E pa padon, paske men sa, li aji pa emosyon avèk padon, paske padone a se yon bagay, se kon yon emosyon li ye tou. Yes. Men fòk ou poze sanw. Ou pa sipoze nan moman depresyon, ni tou pa sipoze kòmsi an kòlè pou w padone moun nan. Fòk ou antre nan ou menm, nan prezans de Dye, nan pi ba. Bon, nan moman sa m pa kwè ou pral nan, ou pral ka ale nan prezans de Dye. Donk si Bondye pa t gentan nan ou, oubyen piske w se kretyen, lè yon bagay konsa rive pou w rantre, pou w kòmsi rantre nan ou menm, Ban m di w. pou w wè. Ok, ban m di w yon bagay. Ou panse kòmsi gen de moun timoun yo konn mouri, yo pa still poze? Paske gen moun nou wè nan mond lan ki vrèman, vrèman ap sèvi Bondye, nou konn sa? Yeah. Yeah. Donk se, ok, donk se la m vle vin ansanm avèk ou. Donk si ou kretyen tout bon vre, donk m panse nenpòt, nan nenpòt nivo gravite bagay lan, yo ta sipoze ka padone moun nan. M panse se premye bagay yon moun ta sipoze fè, ki se, lè sa rive, poze tèt ou kesyon, kisa Labib vle di? E pa ke emosyon an pa la. Ou konprann? Emosyon an ap la paske, imajine, sitou pou yon fi ki pase 9 mwa yon timoun nan vant. Ou konprann? Donk se pa yon bagay ki fasil, ou tankou yon ze fele. Kounye a sa vin fè ke fòk ou toujou ap fè anpil pridans. Gen moun ki fè, kòman yo rele sa? Sezaryèn pou l akouche timoun nan. E menm si l pa ta fè sezaryèn, ak doulè akouchman pa fasil. Ou pran dè tan ap grandi timoun sa, alètman. Ok? Donk, pou vin, timoun sa pase nan laj, pou wè tout tan w ap benyen l, soti avè l, ba l manje, ok? Abitid timoun sa, epi, sa, li ret, ou tande yon moun touye l, se pa yon bagay ki fasil. Ki fasil. Ok, menm panse, premye reyaksyon yon moun ta dwe fè. Non men tande ou yon moun tiye l avèk wè yon moun tiye l se 2 bagay diferan. Paske si se kòmsi se tande m tande yon moun tiye l pitit la vin jwenn mwen tou mouri epi tou m pa wè moun nan, m ap gen tan pou m reflechi paske m pa jwenn moun nan. La m ap gen tan pou m reflechi pou m pa aji pa emosyon. Non men w ta sipoze toujou gen tan pou reflechi. Wi, pou l gen, pou l toujou gen tan pou l reflechi a, fò w konnen, fò moun sa toujou an priyè. Ou konnen sa? Exactement. Fò moun sa toujou an priyè. Fò l toujou an priyè? Ya! Moun kòmsi gen de moun di w an maten yo priye, aprè midi yo priye, nenpòt ti bagay moun sa yo ap fè yo priye. Bondye kòmsi yo pran Bondye pou premye opsyon nan tout sa y ap fè. E se sa kòmsi nou ta sipoze fè tou. Se nan nivo sa n ta dwe rive. Ya, se nan nivo sa. n ta dwe rive. Tankou ou wè moun yo ki mare tèt la, moun sa yo wè si se Bondye, Jezi de Nazarèt, moun sa yo t ap sove, an priye, moun sa yo t ap sove, kòmsi m te ka di tankou se tou vivan. Ki, kiyès, ki jan de moun w ap pale? Moun tèt mare yo, kòman moun sa yo rele ankò? Mizilman yo? Yeah! Ah, paske w kwè mizilman? Moun sa yo priye nenpòt 7 fwa pa jou, 8 fwa pa jou. Yeah, yo priye e sa pèmèt yo rete, ann di, yo rete pwòch, ann di èt y ap sèvi a. Pwòch. Ok. Epi rad yo ankò, rad y ap mete. Non, men èske sèlman e nan rad y ap mete epi priye sa nou kapab di moun nan, ou konprann, y ap sove, etsetera. E aksyon yo tou. Ya, kè yo ka pa pwòp vrèman, ya. E, ya, donk m panse gen, nou gen Edwidge ki nan anba live la, li di mwen t ap touye l. Non. Li t ap touye l, donk non. E èske ou dakò a sa Edwidge di? Bon, m pa bezwen mande Emmanuela, sèke ou dakò, pa vre? Ou t ap dakò, pa vre? E la pou w pa la. Non, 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 non. E ou menm, Dashka, ki reyaksyon w t ap genyen? Non. Ann di ou vin ou jwenn moun nan nan kay lan. Ok, ban m di w. M ap fè anpil, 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 anpil. pou m kapab genyen yon espri ki fò, yon espri de Dye ki fò sou mwen a laveni. Bon, la, konnya, m gen pou m priye anpil, anpil, pou Bondye kapab kòmsi toujou pale avè m avan se mwen menm ki reflechi avèk pwòp sèvo m pou m reyaji sou yon moun. Nou genyen Zoe Oli anba live la ki di menm si gen plizyè jou pase, ou ka toujou mal reyaji. Donk sa vle di menm si plizyè jou pase, Zoe ka toujou al reyaji. Emmanuela di ou pa janm konnen. Lè ke lè ke w an moman de kòlè, yon moun fè w, ou wè tankou lè m te timoun, yon timoun ka bat sè m nan la, devan m la. Ebyen kòmsi e mwen l ap bat. Se kòmsi e mwen l ap bat paske kòmsi kòlè ap moute nan tèt mwen, nan yon nivo tankou e avè m y ap goumen epi tou m ka pase la m pran nenpòt sa m jwenn, yon bwa, whatever, Ou rantre nan konba tou? E wi, m rantre nan konba paske Non men timoun an di timoun, men ann di antanke moun ki gen matirite ki se kretyen donk reyaksyon ta dwe diferan hein. Antanke granmoun, m poko kòmsi nan yon nivo espirityèl nan fa nan. Exactement. Ou konprann non? Wi. Fò m ta nan yon nivo espirityèl ki vrèman fon avèk Bondye. Ki vrèman elve. Elve. Pou mwen ka kòmsi vin analize, vin analize nan ka sa. Paske imajine w, nan pozisyon m ye kounya, si yon moun fè m yon bagay, m pa pral pran tout tan sa kòmsi pou m di, bon m reflechi a sa moun nan di m nan. M pa di m pa padone moun nan non. M pa di m pa padone moun nan, m ap padone moun nan, men m pral mande kòmsi mwen menm pou m pran anpil, anpil refleksyon, pou m pran, m ap bezwen anpil èd. L ap mande w refleksyon. W ap fè menm jan avèk Zoe. Zoe, fòk ou, menm si sa pran kèk jou, n ap still pull up sou. M ap bezwen èd. Zoe ap still pull up sou moun nan pou sa l fè a. Donk, se pa fasil. Ou poko di m non, Dashka, èske ou t ap padone moun nan? Wi, wi, m t ap oblije padone moun nan. M di sa deja. M s on moun kòmsi m kwè nan Bondye. M kwè nan Bondye anpil. M kwè nan Bondye anpil. E m ap mande Bondye plis, plis kòmsi, plis kouraj, plis fòs, plis entelijans. Kòmsi m plis, m vle plis rapwoche m de Dye mwen menm. Yeah. Yeah, donk m renmen repons sa. Ou bezwen plis Bondye nan lavi w. Plis lanmou, plis pwisans, plis ou menm nan lavi m. Paske Bondye sa n ap sèvi a, Bondye sa n ap sèvi a tèlman kòmsi gran. Mwen menm, m wè poko gen moun ki konnen ki Bondye y ap sèvi a vrèman. Poko gen moun ki konnen ki Bondye y ap sèvi. Paske ou wè, a la minit ke nou konnen Bondye a n ap sèvi a vrèman, gen anpil bagay ki p ap ebranle nou ankò. Gen anpil bagay kòmsi, bagay kòmsi ki konn rive nou epi emosyon fè nou vle fè seri de bagay. Oh yeah, tout bagay sa yo ap fini paske n ap konnen kiyès n ap sèvi a. Paske Bondye sa m wè ki konn retire m dan dè sitiyasyon. E nou pa fè foli pou nenpòt ti bagay tou. Oh yeah. Ti sa nou bezwen, nou wè nou poko ka Jamè. Epi nou gentan ap fè foli. Bondye, ok, Bondye se yon moun pou ta di, Bondye demen si Dye ve la, m bezwen yon machin tèl mak e m ap genyen l. Malgre w malere wi, w ap di sa. Men dabò fò w gen fòs avèk kouraj pou travay. Ou konprann? Paske Bondye pa renmen moun ki parese. Ou wè gen anpil moun kòmsi ki toujou ap fè enteresant lè yo legliz, yo toujou gen seri de bann bagay y ap fè, sa vle di pou yo tou sal, mete vye jip byen long, menm si yo plen twou, fè kòmsi, ya, yo di konsa Bondye pa renmen lè w ap, se, non, Bondye renmen bèl moun, Bondye renmen lè w pwòp avèk kò w, Bondye renmen lè w, lè w santi bon, Bondye se avèk moun sa yo l mache, li pa bezwen esklav tou dabò, Bondye bezwen zanmi. Oh Lord, oh Lord. Emmanuel Albi. Yeah. Yeah, yeah. Sensèman, li bezwen zanmi, se sa l ap chèche. Alright. Dabò, lè w zanmi avè l, li konnen a chak bagay ki pase w nan lavi, w ap vin kote l pou pale avè l. Yeah. Epi li menm l ap gentan ba w, kòmsi l ap gentan di w men sa pou fè, men sa pou pa fè. L ap ba w bon konprann, l ap ba w sajès kòman pou reyaji. Yes. L ap ba w sajès dabò. L ap ba w kòman pou w metrize sitiyasyon an. Epi la w ap konn tout kisa pou w fè. Alright, alright. Donk, gon bagay ou te di talè an. Donk, lè w pi prè Bondye, sa l ap pèmèt ou domine. Donk, en un mot, l ap pèmèt ou domine emosyon w. Yes. Donk, èske w dakò avèk sa, Emmanuela? Èske w panse, donk, tank w ap priye plis, ban m ajoute, w ap li Labib, ka lapawòl kapab, la parole de Dieu kapab ede nou a metrize emosyon nou. Èske w panse vrèman vre, jan Dashka di an, tank ou pi pwòch Bondye, w kite l dirije w, ou ba l premyè plas lan, l ap kite w, l ap pèmèt ou domine emosyon w e, ann di menm si sa ta rive an flagran deli ou jwenn moun nan t fè pitit ou oubyen yon fanm ou tò an, èske w panse vrèman vre Bondye ap pèmèt ou pran le dessus sou emosyon an? Wi mwen dakò 100% a sa ke Dashka di an. Paske mwen konn wè sitiyasyon, e pa nan ka pa m nan non, men m konn wè lòt moun, yo gon bagay ki konn rive yo, epi ou konn ap di moun nan, poukisa moun nan enbesil konsa? Ou konprann non? Poukisa moun nan e konsa, poukisa sa rive epi tou e konsa l reyaji? Men ou pa konnen nan ki nivo Sa blese l. espirityèl li avèk Bondye. Ou pa konn kijan li ye, kòman Oh yeah, m konprann sa w di a. Bondye. Sa ka rive mwen menm nan ka pa m nan, m ka emosyonèl paske m poko gon yon reyèl koneksyon avèk Bondye. Yes. Kòmsi, jan l mande kòmsi pou nou ye a, pou nou priye maten, midi, swa, pou nou toujou li Labib, pou nou toujou an koneksyon avè l. Si ke ou pa konsa, ou pap ko prè pou padone. Pou padone moun. Pou padone. Sa vle di ke ou bezwen yon ta de. Jan Bib lan di an, jan apot Pòl di an, ou bezwen touye vyeyòm nan. Donk, ann di lòm natirèl lan, lòm chanèl lan. Ou dwe ann tiye l pou kite lòm espirityèl pran plas. Donk, lè w ne de nouvo. Donk, w ap pale lòt. Donk, èske sa vle di, donk, m panse kesyon sa li enpòtan pou n ta poze. Èske sa vle di yon moun tou ki pa kretyen nan ka sa l pa ka padone? Oh, lè w ap di yon moun ki pa kretyen, pafwa ou konn wè, ou konn rankontre avèk yon moun ki pa kretyen, genyen plis fwa nan Bondye pase yon moun k ap sèvi Bondye kretyen jan yo rele yo a. E non, m poko konprann sa w di m nan la, Dashka. M poko konprann sa w di a, Gen yon moun ou konn, tankou Wanita, nou rankontre avèk yon dam ki rele Wanita pandan nou t ap pase anpil mizè Meksik, ki pran nou, mete lakay li, fi sa s on lò, men li pa kretyen. Li pa janm fè nou mal yon jou. E l ap bat kòmsi l ap chèche lekòl pou l mete. Pandan nou menm tout sa k nan tèt nou se rantre Etazini. L ap chèche lekòl mete nou. L ap chèche biznis pou nou fè. Fi a se yon anj. Li jis poko rantre legliz. Legliz, men s on anj. Ok, donk aksyon li, konpòteman li, se bagay moun legliz ta dwe genyen. E pafwa ou konn bò kote yon levanjil, ou wè sa nètman diferan, paske l ap pale w mal everyday, l ap di w konsa, ou p ap travay, w ap sesi, w ap manje, w ap vide dlo sou ou, w ap gate kouran. Yeah. Pou m ajoute sou sa Dashka, Dashka di a, sa vle di ke menm si ou wè li pa levanjil, li pa gade kòmsi dèske s on etranje ki lakay li a, paske se li menm ki jwenn nou nan lari, epi li akeyi nou. Li pa janm mande nou lajan yon jou. Ou ka wè la m ka. Ah, se pa on etranje l te ye? Wi, blanch. Ki pa konnen. On meksikèn oubyen? Yeah, on meksikèn. Se yon moun ki just rankontre m nan lari epi li santi li anvi ede m. Malgre m pa mande l èd non, men m te wè l m pè l. Ou konprann non? M pa menm mande l èd. Chak l ap di m vin lakay li, m pa janm vle. M toujou pè paske m pa konn moun nan tou. Malgre m vin lakay li, m vin ap fè makèt paske m santi m wont, ou konnen nou menm kijan nou ye. Nou pran kay ou kay yon moun epi tou ou pa janm patisipe nan okenn kolaborasyon anyen. Epi lè wè m gen yon ti lajan k tonbe nan men m, m ap pran pòz kòmsi vini achte ti bagay nan frijidè, l di m non pa fè sa. Kenbe lajan paske l konnen ke m bezwen lajan. Li pa janm kòmsi montre yon jou ke li fache paske n ap benyen, paske n ap itilize wifi, paske n ap nou nan kay la menm jan avè yo, paske, oh, epi li ban nou yon chanm tou, li pa kòmsi mete nou dòmi sou kanape. E pa menm jan avèk Ayisyen yo. Li pa mete nou dòmi sou kanape, nan mitan salon. Fòk ou di se nan chanm li, nan chanm prensipal kay la nou dòmi. E li menm, kote l dòmi? Nan yon lòt ti chanm. Oh Lord, èske l pa gen mari? Yes. Oh Lord, oh Lord. Ou pale espagnol, pa vre? Èske ou vle salye pèp meksiken, pèp meksiken an? Salye Juanita. Donk salye yo, remèsye yo. Donk ou gen nimewo l, pa vre? Wi, m toujou pale avè l tout tan. On ta renmen w salye l epi pandan w nan emisyon an la, epi pou nou voye, ou ka voye video an ba li, ok, koupe pati sa, ok, la pa gen Ti John k ap koupe l, men Edison, Edison ap koupe l voye pou li, paske avan menm ou, avan menm ou m ba w salye l, ou ka toujou ap reflechi sou sa w pral di l lan la, pèp meksiken an se yon pèp mwen fè yon eksperyans ansanm avèk li. Li diferan pa rapò yon lòt pèp ki pale espanyòl, m konnen, m p ap site non peyi an, paske peyi sa frè m, talè yo fè m pa ka vwayaje ladan la. Yo donk, yo respekte nwa, pli presizeman ayisyen, kan nou konnen Ayiti se yon peyi kòmsi kote majò, nou se yon peyi nan moman la, ki, nou se yon peyi ki vrèman ap pase yon moman difisil. Nou gen yon kriz politik ki pèmèt ke kote nou pase, gen de pèp ki pa twò valorize nou. Alò, men pèp meksiken an, se yon pèp ki respekte Ayisyen, ki renmen Ayisyen e nan konpòteman yo. Donk, paske ou kapab di yon moun respekte w, se nan jan l ap aji, jan l ap konpòte l. Donk, lòske nou wè, pa rapò avèk egzòd ki genyen an Ayiti, lè m pale de egzòd, jan pèp ayisyen ap kite Ayiti pou chèche yon vi meyè, sa vin rann ke yo pase nan plizyè peyi. Men Meksik, e li trè difisil pou tande yon Ayisyen ba w yon movè temwanyaj de Meksik. Apa de vrèman vre sou wout lan w ap toujou jwenn vòlè, donk tout peyi gen vòlè. Ok, donk men Meksik, li se yon egzanp, li se yon pèp ke m renmen anpil. Donk lòt ap, e sa fè lè n ap pale de jan yo te resevwa nou an, e donk se yon, sa pa t twò etone m, ou konprann, paske nou, pèp sa se yon pèp mwen respekte. Se de pèp, se Meksik, Brezil. Alò, pa de pèp non, men de pèp sa yo m plis renmen e yo plis respekte lè Ayisyen. Gon twazyèm tou, m ap ajoute se Jamayik. Nou genyen Meksik, Brezil, Jamayik, pèp sa yo, yo renmen Ayisyen, yo respekte Ayisyen. Donk, sitou yo di ke an peryòd lè Ayiti fin pran endepandans, Ayiti te ede peyi sa yo a goumen tou pou pran endepandans. Wè, donk, yo respekte nou. Donk, nou gen Emmanuela, donk, ki vle salye Meksiken sa te resevwa l, ki te resevwa l, ki pa t resevwa l menm jan avèk lè Ayisyen ap resevwa moun nan Florida. Avèk tout lòt mesye a tou. Kòman l te rele? Ricky, ya, men l te ede nou Manou, te ede nou anpil. Gen yon mesye ki rankontre avèk mwen menm avèk Manuela, yon Meksiken. Oh Lord, shout out to the people of Yon Meksiken ameriken. Ok. Li rankontre avèk nou nan yon mache. Nan, ok, ya, nan, ya, nou t al fè market, li rankontre avèk nou. Nou tèlman pè mesye a paske li vrèman, li yon fason vrèman bizar. Nou pa t konprann li epi nou te fè on ti pè. Ou konnen se pi bon moun ankò Bondye te ka mete sou chemen nou, ke nou pa t menm rann kont. Yo te mete nou deyò, m kwè nan yon otèl. Nou pa t gen lajan? Non. Lajan n fini oubyen n pa t gen lajan? Nou pa t gen lajan, kòb nou te fini. Alò, pandan n nan otèl lan n vin pa gen kòb? Ya. Ok. Mesye a te California? Men sa k te pase. Nou te vin jwenn yon lè pou nou antre avèk yon gwoup 10 moun. Epi pandan nou jwenn lè a, yo te vin ap seleksyone moun, paske yo te toujou di Tijuana se yon kote ki danje anpil pou antre lè yo jwenn lè. Epi pandan nou jwenn lè a, m pa konn sa k pase, yo pran de moun yo te pran nan gwoup la oubyen yon sèl moun? On sèl. Yo pran yon sèl moun nan gwoup la. Moun sa yo pran, yo te menm minote l, yo fè l fè nenpòt yon mwa, 2 mwa nan prizon. Yeah. Epi yo retounen nou 9 moun nan. Nan vil la. Wi. Sa vle di ke. Poukisa? On ne sait pas. Nou pa konnen, yo just pran yon, gwoup la te gen gwoup 10 moun. Epi yo pran yon sèl moun nan gwoup la, epi yo voye nou 9 la tounen. Sa vle di nou te gentan konnen ke nou ta pral antre isit, pa vre? Nou pa t nou pa t gen kay nou, donk nou te nan yon otèl. Nou te kite, nou te nan yon lòt vil, nou te nan Matamoros, Matamoros. Matamoros. Nou te Matamoros, epi nou ale Tijuana. Pandan ke nou ale Tijuana, nou te Nou te pran avyon? Wi, nou te pran avyon. Nou just ale avèk kòb pou nou te pou otèl jou a. Apre sa pou nou ale nan sou fwontyè a. Pandan ke nou, yo vin mete nou deyò, nou pa t espere sa. Nou te gen yon timoun nan men m, zanmi m nan, epi tou nou ret dezespere, nou pa gen lajan pou nou al nan otèl nan nwit la. Epi, te gen yon lòt, yon long istwa, te gen yon lòt ti zanmi ki te ansanm avè nou vrèman. Nan jou a li te peye otèl pou nou, pou nou tann pou moun ka voye. Magdaline. Magdaline, yeah. Li te ede nou peye jou a pou nou. Anpil. Epi nou, pou nou ka tann pou moun ka voye lajan pou nou nan jou a. E sa k te pase. Nan, e sa, se kòmsi nan Tijuana nou te vin rankontre mesye a, kòm mwen pale espanyòl, nou te, pandan nou antre nan yon makèt, epi li wè nou, mwen menm avèk Dashka, epi li mande nou èske nou pa vle travay. Epi nou pè paske nou pa konn moun non, gwo gason, men gwosè l. Epi li mande èske nou pa vle travay. Epi m pale avè l, m di l ok, pa gen pwoblèm, nou pase, nou fè echanj nimewo. Malgre sa, nou te toujou pè, nou di èske se pa kèk moun ki vle pran nou kidnape. Wi. Epi e sa, wè, li ofri nou travay. Epi gras a Dye, tout bagay te byen pase, yon bon moun li ye. Li te, nan moman ke kòb nou vin fini nan otèl la, li pran nou, li peye otèl pou nou, yon bèl otèl, Airbnb. Epi li ban, li peye, nou travay. An palan de moun n ap di k ap viv California. Ya, fòk ou di l, jou yo te mete nou deyò nan otèl lan, nou rele mesye a, nou di l yo mete nou deyò nan otèl, li te California, li soti, li rantre Tijuana vin peye otèl pou nou. Oh Lord, oh Lord, oh Lord. Oh, shout out to the people of Yes, sa te Mexico. fè m etone paske. Men l pa t ka peye l depi an liy? Non. Non, yo te mande nou ID, nou pa t gen ID. Nou pa te gen ID. Yo te mande fòm, epi nou te yon timoun Kot paspò nou? Paspò nou te la. Men sa Yo pa t vle pran l. Kote a se pa t yon otèl nòmal li te. Se kòmsi yon Airbnb ki gen tout bagay ladan. Epi kòm te yon timoun, yo pa t vle kòmsi pou timoun ladan. Fòk te gen yon moun kòmsi ki gen yon dokiman valid ki te ka prezante l pou nou te ka rantre. Yo pa t vle pran dòt ti dokiman nou te genyen. Tankou paspò, bagay sa yo? Epi se dokiman pa l la, li vini, li kite l. Sa vle di, li kite dokiman nan lè ke n ap soti pou yo ba li l. Ok. Ok, sa vle di, e sa k te pase. Li bay dokiman pou nou, epi nou kenbe, nou fè jou yo, apre sa li vin pran dokiman e nou fè tout bagay sa. Ok, ok. Epi Dashka, e ki eksperyans ou te fè avèk, kòmsi, ki santiman ou te genyen lòske sa te rive an? Oh wow, m te santi m vrèman, vrèman emu paske m konnen ke, bon, se pa tout Ayisyen. Bon, nou pa ka mete tout Ayisyen an non sèl panye paske gen Ayisyen ki vrèman bon moun. Yeah, gen Ayisyen ki vrèman gen bon kè. Men temwanyaj n ap ban m la, m poko twò tande l pou anpil Ayisyen isi, non. Oh yeah, mesye sa avèk Juanita, se anj yo ye. De Moun sa yo Meksiken. gen kè pwòp. Yeah. Yo pa janm maltrete nou menm yon jou. E yon moun ki kite biznis li California, vin rantre, vin jere sa pou nou. Sa gran. Men non, epi moun nan pa konnen nou, Li ni pa anpèt. konnen nou. E n ap salye e moun sa yo anba live lan. Nou gen Zoé ki anba live lan ansanm avèk nou. Nou gen Clément Rodrigue e Pastè Sauveur Agoudou. E nou gen Edwidge ki te ansanm avèk nou nan live lan. E nou te genyen JV Mike, Bwat Sekrè pa mwen. N ap salye yo ki anba live lan. E donk, Zoé di ke yo renmen Ayisyen paske Ayisyen renmen travay. Nou pa al mande tankou lòt nasyon yo nan lari Meksik. Oh, ok. Yeah. Yeah. Donk, nou valide sa. Donk, wè, donk, èske ou prè la pou salye de Meksiken sa yo ki te ede nou? M pa konnen si yo te nan menm kay, si yo separe. Donk, ann ale, Emmanuela. De Meksiken an pa te, youn pa t konn lòt. Youn te California, lòt la te nan lòt vil. Matamoros? Yeah, Matamoros. Ok, now, kounya ou Ozetazini la, e yo te ede w pare gwo van yo, moman difisil yo la. Donk, piske w pale espanyòl, nou ta renmen, nan kèlke mo, ou salye de moun sa yo separeman, epi. E di yon mo e remèsiman epi jan w rekonesan. El día de hoy estoy aquí para saludar a Ricky. No me sé tu apellido exactamente, pero me acuerdo de tu nombre, Ricky, que me ayudaste en la vez que estaba en mi dificultad, me diste consejos, me ayudaste en la dificultad con mi amiga, con mi bebé. Fue un momento familiar donde yo necesitaba realmente de un gran apoyo, donde tú fuiste una persona que me soportó como una familia, me atrajo, me soportó, me ayudó y a la vez me pudo sacar de mi problema. Muchas gracias porque siempre estuviste constante conmigo. Y a la vez me gustaría saludar a Juanita Ochoa, que vive allá en la frontera de Matamoros. Siempre hablamos, siempre o sea, te agrado como un familiar, lo sabes muy bien. Te quiero mucho, eres como una mamá para mí, como una abuelita. Sabes que somos muy cercanas, te amo, como siempre hemos hablado. Me gustaría que en un momento podríamos estar más cerca. Como siempre lo decimos, vamos a estar haciendo negocios juntas, haremos grandes cosas, iremos grandes al éxito. Muchas gracias por atraerme, por quererme como una hija más de todas tus hijas, a mí, a mi hija y a mi amiga Dash, que la conoce, que está aquí presente. Muchas gracias por todo tu apoyo. Bye bye. Bye bye, amen. Yeah, donk Dash, èske w ta vle di yo kèk mo tou an kreyòl? That's right. Non, donk, m vrèman, vrèman, vrèman kenbe moun sa yo a kè. E pa gen yon jou m pa priye, m pa toujou mande Bondye pou beni moun sa yo. E tanpri sove moun sa yo paske moun sa yo se anj yo ye. M pa kwè moun sa yo se kòmsi se imen menm jan avèk nou ki gen kè di. Men ok alò, men la grande question la, la grande question se èske moun sa yo te kretyen? Alò ou te di men kòman dam nan pa t kretyen, mesye an tou? Mesye sa, bon mesye sa, mesye a pi mal. Oh Lord. Mesye a te pi mal, mesye a vrèman pa t sanble avèk yon moun nòmal e pou sa nou te pè. Yeah. Gary, gen yon mesye ki rele Gary ankò, ki te ede mwen menm avèk Manuela anpil. Ebyen nou menm nou te jwenn tout benediksyon an la Mexique. Oh yeah, yeah, m sezi. Nou te jwenn anpil moun sou wout nou. Bondye voye anpil moun sou wout nou paske nou te toujou pase plis tan nan pye Bondye. E lè grenn jou sa nou te deside retire tout moun nan kè nou, Bondye di se sa l t ap tann epi nou rantre. Oh, ou di yon gwo bagay la, ou di yon bagay, ou di Bondye di se sa l t ap tann. M sonje m t ap gade yon fim sou sa resaman, ok. Donk kote mesye an te gen yon moun ki touye pitit li, kote li sa te vin afekte li. Sa vin pèmèt ke li te vin kòmsi sa te vin afekte famiy lan, jan l t ap reyaji. M pa konn si w gad fim sa, ou gade La Cabane an fransè, The Shack an anglè. Donk, nan fim nan yo montre kote misye te pran machin pou l al tire revanj, epi li fè yon aksidan, li rantre nan koma, men pou li menm, li tou nan koma, li tou rantre nan yon vizyon, li wè, donk se kòmsi sa te afekte fanmi lan, se paske li pa t padone moun yo. Li wè nan dòmi an, kòmsi li rive yon kote, e kòmsi l jwenn a Bondye, avèk zanj, ou konprann, ki t ap mande fòk li padone moun, paske lè moun fè yon bagay ou pa padone yo, se tankou yon, yon, kòman dirèj, ou se yon jij. Kòmsi ou tou ou deside sò moun nan le fè ke l pa padone w. Donk, e nan fen an, yo montre w kote e zanj yo mande misye, èske w ap tou ret la avèk nou? Oubyen èske w ap retounen? Donk, sa te vin montre nou ke li enpòtan pou padone. Lè misye pran desizyon pou l tounen, e fanmi li vin jwenn li, li reveye, epi l vin wè ke, alò li vin gen yon lòt konpreyansyon, li vin gen yon lòt reyaksyon, li vin gen yon jwa, men mo a. Li te, ann di, li te tris, e tout jounen li te tris pa rapò avèk lanmò timoun nan. E apre sa, li, nou vin wè ke li vin gen yon jwa. Donk sa vle di, pou n tounen nan sijè an, sè ke li enpòtan pou nou padone. Lòske n padone, jan w di an, ou pa fè l pou moun nan. E sa w di? Non, ou fè l pou tèt ou dabò. Pou w gen yon liberasyon avèk kè w. Kòmsi ou retire tout moun sou kè w. Ok. Paske Bondye pa pral rete nan kè w ansanm avèk yon lòt moun. Se li menm sèl pou ki. rete nan kè w. Li pa pral kòmsi rete avèk yon lòt moun, ou kenbe yon moun nan kè w epi Bondye menm la pral vini, la pral abite nan kè w tou, non. Just paske kè w pa pwòp. Yeah, kè w pa pwòp. Li p ap abite ladan l. Ok. Donk, yo di ke lè w pa padone oubyen ankò ou gen hèn, sa vin kite yon fòs destriktiv Oh, yeah. nan ou menm, kòmsi l ap detwi w. L ap detwi w. E sa m te vle di an kòmansman. Sa vle di ke gen de pafwa lè w gen yon hèn nan kè w, ou konn wè gen moun ki konn ap fè gwo kansè, gwo timè, bagay konsi, gwo maladi. Ou fini. Se sa. Yeah. Paske m te ap wè yon emisyon tou, yon dam ki t ap di lè l te timoun, kote li te gen yon bagay ki te rive l, epi li te vin ap pale, kòmsi Bondye te konn ap pale avè l, men li menm li pa janm te ka dekouvri si se vwa Bondye. Paske lè Bondye ap pale avè w, li pa pale avè w tankou se jan yo te konn ap montre nan film yo, se gwo bout vwa, bagay sa yo. Se just kòmsi li di, li santi yon moun ap pale avè l, men li pa ka dekouvri ki vwa li ye. Epi li di sa, li di te gen yon bagay ki te rive l, pandan ke yon nwit konsa, li te ale nan yon fèt, epi genlè gen moun ki t ap veye l, li ta pral fè l yon bagay. Epi Bondye di l soti, li menm li pa janm tande. Epi Bondye di l soti, soti, pa ale, pa ale, ale. Epi nan moman ke li vin reyalize, kòmsi e Bondye ki ta vin ap pale avè l la, epi gen yon moun ki vin di konsa, gen tèl bagay ki te pase yè swa, e èske ou pa t wè l? Li di wi, li te tèl kote. Li di konsa, men tèl bagay, men tèl bagay. Kounye a lè sa vin te parèt ke se Bondye ki t ap pale ansanm avè l. Epi lè sa li vin ap wè kòmsi gen kèk bagay tou ki te konn ap wè se paske li pa t janm padone sa ki te konn rive l lè l te timoun. Li pa janm te ka libere kè l, li pa janm te ka. Epi te vin ap fè gwo maladi, gwo bagay. Lè ke li vin libere kè l, li vin geri. Li vin pa menm moun nan ankò. Ah, donk ou vle di m lòske w gen hèn nan kè w, sa konn atire maladi sou ou? Wi. 100%, yeah. Ok. Gen lòt moun tou ki di se lè w padone li pèmèt ou repran kontwòl lavi w, ou repran kontwòl destine w. Nòmalman. Bon, m panse sa gon, ann di li vrè paske gen moun imedyatman w rayi l, depi w wè moun sa, e gon moun yo konn di sanw tounen dlo. Depi m wè w sanm tounen dlo. E kòmsi ou te mèt an jwa, men depi w wè moun nan, kè kontan ale. Kè kontan ale. Donk sa vin fè ke, e kòmsi moun nan gen kontwòl sou ou, kòmsi moun nan ka, li gen kle lajwa w. Kòmsi depi w wè moun nan, tout jwa t te genyen, tout ale. Donk m gen yon lòt kesyon pou nou. Kesyon m gen pou nou, èske, m ap kòmanse a Dashka anvan, èske sa rive gen yon moun ki te fè w yon mal, yon bagay trè trè grav, epi kòman w te reyaji, epi èske w te padone l? Si wi w te padone l, konbyen tan w te pran pou w te padone moun sa? Ok. Gen yon moun ki te fè m yon bagay ki te trè mal, menm si kòmsi ou pa oblije di sa moun nan te fè w la, men gen yon bagay yon moun te fè m ki te vrèman fè m mal. Anpil, anpil. M sonje ke m te ale nan yon mòn ki te bò la, bon, bò lakay la, m monte l 3 fwa. Ou wè lè m monte mòn sa, m monte avèk yon bi byen detèmine. Paske m pa t twò reflechi lè sa yo. M pa t twò ka reflechi pou m monte nan mòn nan 3 fwa. M di, Bondye, ou wè mwen menm s on moun kòmsi ki gen bon kè. E ou wè moun nan pa t sipoze fè m sa. E li pa gen kenn rezon pou l fè m sa. M ale, m di, Bondye, tanpri, fè moun nan nenpòt bagay ou wè k ap fè m santi m byen. Oh Lord. Si m te reflechi, èske m t ap di sa? Ou wè pou Bondye demontre l avè m? I demontre m ke, ban m wè, nan yon semèn, lè m fin fè priyè a, gen yon moun ki di, Oh, tèl moun fè aksidan, adje, moun nan manke pèdi zye a, wi, zye a pa bon menm non. M tèlman sezi. M vin rann kont mwen se pa sa m te mande pou li. M kriye. Donk ou gen enpresyon se sa w te mande a ki rive. Bien sûr. Paske efektivman sa m mande a se li ki, m jis pa di sa ki sa m te mande pou li, men mwen menm m konn sa m te mande pou li. Efektivman sa m mande pou li a e li k rive moun nan. Ok. M ale, m al di Bondye, tanpri silvouplè, padone m pou sa m te di w la. E pa sa m t anvi ki rive moun nan vrèman, se paske bagay la rive m sibitman epi m tou mande sa pou moun nan. M di silvouplè padone m e padone moun nan tou. M santi m vin tèlman libere. M libere de tout bagay. Gade, ban m di nou yon bagay. Ou wè pafwa nou konn ap priye, n ap mande Bondye padon, m vle santi m byen, m vle santi m libere. Toutan nou poko santi n ap respire, n ap respire yon lòt è, nou poko vrèman bliye tout bagay. Kòmsi nou poko vrèman padone tèt nou e padone moun ki fè nou mal vrèman. Ou wè jou sa lè m fin priye, lè m fin priye, m santi m respire yon lòt fason, menm mwen m sezi. M santi kòmsi m te gen yon chay sou do m ki pa sou do m ankò. Mwen m etone. Ok, donk kòman w te santi w lè w potko padone la? Kòmsi ki jan w te. Chak jou m pa byen. M ap, m ap, m ap veye pou bagay la rive moun nan vrèman. Bon, kisa pou, se sa m ap veye, se mal la m ap veye. Sa vin fè ke kòmsi w pa gen tan pou panse avèk avni w, pou fè oken pwojè a mal. M ap reflechi a mal paske se sa m te vle. Aprè sa, lè m fin mande Bondye padon pou tout bagay sa yo, m santi kòmsi do m, do m alèz, m respire byen, m wè tout bagay yon lòt fason, m santi m byen. Yeah. Bon, ou wè mwen menm m s on moun kòmsi moun, moun pa kwè nan, paske m konn abiye seri de fason, bon, pafwa m konn wè m un peu egzajere, ok? M konn wè m un peu egzajere. Ok, bon, depi w wè l, ok. Men m s on moun, depi m priye, m gen lafwa anpil. M ka priye pou ou malad epi ou wè w, ou wè w ok. Yeah. Men mwen m konn ap mande Bondye. Ah, w ap fè m poze gwo kesyon la, wi. Mwen menm konn ap mande Bondye, kisa, kisa m ye? Ah, ok, sa vle di lè w konn priye pou malad, malad geri? Yeah. Mwen menm konn ap mande Bondye, kisa m ye mezanmi pou m priye pou tè? Oh Bondye, kisa m ye menm papa? Dash ka touye m. Non, alò, ou se kretyèn, pa vre? Wi. Talè, bon, mwen poze. Ou se. Wi. Dash ka touye nan emisyon jodi a. E Emmanuela, swiv mwen, se pa. Ou se kretyèn, pa vre, Dash ka? Non. Ok. Ok. Nou se kretyen, nou just pa mache kòmsi jan, jan Bondye mande l la, bon. Eh, wè piblik la, m pa pral mande, m pa pral, m pa pral mande Dash kijan Bondye mande l kijan l vle, paske la, apre emisyon Dash 4 è edmi avè m la, n ap kanpe la. Depi l di nou e pa jan Bondye mande l lan, nou menm n a reflechi, men kamera sou Dashka la, gad la bèl Dashka, n a panse, n a panse n a wè ki, kisa l fè Bondye. Alright, donk depi w priye Bondye tande w. Yeah, nòmalman, nòmalman, mwen menm m ap poze tèt an m kesyon a chak fwa. M di Bondye, èske se yon bagay ou vle m ye oubyen, I don't know. Men poukisa a chak fwa m mande w yon bagay, m toujou wè sa m mande w la, ou ban mwen, ou ban mwen bagay la vrèman. M ka wè bagay la, m ka touche l. Yeah. Enben, enben nan ka sa la, Dashka, m ta renmen w mande Letènèl yon avyon mwen. Paske depi l ap ba ou. Si m mande li avèk lafwa m ap genyen l. Mwen, m pa kwè, gade, mwen menm m s on moun ki kwè nenpòt sa m mande Bondye l ap bay mwen li. Ok. Men nan, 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 nan tan sa m plis ap mande Bondye sajès paske se sa m plis vle. M s on moun ki renmen fè diskisyon pou dan griyen, se konsa m ye kounye a, m pa konn kilè m te konsa. Ou manke priye, Dashka, ou manke priye. Se sa, m, m ap mande Bondye plis sajès kounye a pou m tanpere m, paske m anvi pè, m bezwen pè. Yeah, donk se youn nan bagay, lapè enteryè se pi gwo bagay yon moun bezwen. Se sa k fè, m panse si nou gen posibilite, nan jou n ap gen pou n wè, m kwè se dimanch si Dye ve, n ap wè kòmsi swa lenpòtans de lamitye, yon sijè konsa. Donk, li enpòtan pou gen zanmi, tou sa. Donk, youn nan bagay ou bezwen, ou pral bezwen ka fè seleksyon de zanmi yo, ok, pou konnen ki tip de moun pou rantre nan vi w. Ok, a ou menm Emmanuela, donk èske sa rive gen yon moun ki te fè yon bagay, swa senp oubyen grav, èske w te padone l, kòman w te reyaji? E si w te padone l, E konbyen tan sa te pran? Kòman pwosesis la te ye? Bon, m pa vrèman di kòmsi gon moun ki. fè m yon bagay non. Paske gen anpil bagay ki rive m, mwen konn kenbe yo nan kè. Di, anpil moun konn fè m yon bagay. M ka di moun fanmi, ou pa konprann non. M pa pran moun kòmsi nan lari, kòmsi yon moun ka fè yon bagay okazyonèlman konsa, wi. Yo se yon bagay ki pase. M ap pale de fanmi an jeneral, tankou yon moun ka fè m yon bagay. Epi nan moman m ka pran l pou yon mal. M ka fè yon nonb de tan avè l, m ap just, m ap panse pou moun nan. M ap panse pou moun nan, m ap di konsa, m ta anvi tèl bagay pou moun nan, w pa konprann non. Men lè m vin rann kont ke mwen pa sipoze konsa, paske lè w padone moun nan, ou pa padone moun nan pou li. Paske Bondye di w padone. Li pa mande w kisa ou padone a. Sa vle di m padone moun nan, m fè l plis pou Bondye ka padone mwen menm, e mwen menm tou pou m ka santi m alèz. Pou w ka santi w byen. Sa ka rive m padone moun nan, m just chanje tanperaman moun nan, moun nan. Nan fason ke m si m te konn ap aji avè l, kòmsi m te konn brital avè l, bagay sa, m just chanje. Epi m just, m padone l nan mwen menm. Pa konprann non? E konsa, pou mwen menm depi yon moun fè m yon bagay, sa ka rive kòmsi nan moman m ka aji, m ka aji yon jan avè w, men apre sa, m just cool. Alright, donk nou konnen depi w ap viv, ap toujou, sa ap toujou rive, gen moun ki fè w tò, gen moun ki fè w mal. Donk, li enpòtan a nou menm k ap tande emisyon an pou n konnen li enpòtan pou nou padone. Paske lè w padone, li pèmèt, daprè Dashka, li pèmèt ou ale vè lavan. Daprè Emmanuela, li pèmèt ou ale vè lavan, li pèmèt ou viv an pè. Nou ret genyen 3 kesyon pou n fini. Èske lè yon moun, lè w padone yon moun, sa vle di ou bliye sa l fè a? Nòmalman, ou p ap janm bliye. Ou p ap janm bliye. Ou jis kòmsi pran des mesures de précaution. Ok. You know, yeah. Donk, si w pa bliye, èske kounye a lè yon moun nan ou ta wè moun nan, èske sa p ap monte nan tèt ou? Non, ditou. Si w vin jwenn yon posibilite pou ta bay moun nan yon travay, hein, èske kòmsi ou pa pral di pa rapò a sa l te fè w la ou p ap ba li l? Non. Non. Se ke ou pa padone vrèman. Si yon moun fè w yon bagay, epi ou still ap panse avè l, ou still ap di ke moun nan te fè w tèl bagay, te fè w tèl bagay, oubyen w ap repete sa moun nan te fè w la, just ou poko padone moun nan. Yeah. Ou ka viv avèk moun nan, ou padone moun nan, wi. Men, pa egzanp, w ap viv avèk yon prekosyon. Yeah. W ap di konsa, m pa ta renmen, m pa ta renmen viv nan tèl sitiyasyon ankò, epi w just, ou pran yon mezi avèk moun nan, pou sa pa retounen fèt, pa tounen fèt ankò, ou konprann non? Yeah. Epi konsa, men si ke ou di ke ou padone moun epi ou toujou ap repete moun nan, men sa w te fè m. Ou tou, w ap di moun nan men sa w te fè m, ou tou, w ap repwoche moun nan. Depi w ap repwoche moun nan, just ou pa padone l, ou poko padone l. Ou poko padone l. Ok, ok. Yeah. Alright. Kòman yon moun ta dwe konpòte, ann di yon moun ou padone, daprè nou menm, kòman l ta dwe konpòte l? Kòmsi, pa egzanp, ou ta fè m yon bagay la, epi tou m deside padone w. Ki jan w panse moun sa ta dwe reyaji? Moun yo padone a. Moun yo padone a, ki jan l ta sipoze reyaji? Ki konpòteman? Alò, byen ke m panse l ka gen de fasèt, kòmsi pafwa w konn padone yon moun, moun nan jis, e kòmsi l pa bezwen padon an, paske l pa rekonèt sa. Ann ta di tou, nan kad yon moun ki rekonèt ke l merite padon, alò l fè w yon bagay ki mal, ou chwazi padone l. Ki konpòteman nou ta ap atann de moun sa, swa nan menm bagay la oubyen kòmsi nan aksyon l? Ok, w ap pale de kisa w ap atann de yon moun ou padone? Yeah. M p ap atann anyen de ou. Depi m fin padone w, m fini avèk tout bagay. Ok. Yeah, m p ap atann anyen de ou. Paske gen moun kòmsi, gen moun ki p ap menm tcheke pou sa menm, ke w te padone ke w pa t padone, jan l ye a se konsa l ap toujou rete. Ok. Sa vle di kòmsi gen de sòt de moun. Sa vle di ke gen moun nan, li ka fè m yon bagay la, men apre sa li just regrèt de sa l te fè a. Epi li mande m eskiz. Konsa tou moun nan ka pa mande w eskiz non, li ka pa mande w eskiz non, men li just konpòte yon lòt fason. Ok. Li montre w ke l rekonèt sa l fè a. Yeah. Men gen de moun ki pa konsa ditou. E men gen de moun ki just kòmsi lè yo fè bagay la, men I don't know. Donk, se la nou pral wè rezon ki fè, e kit moun nan rekonèt, kit li pa rekonèt sa, fòk ou padone l paske li, se pou ou menm dabò l ap bon. L ap bon, yeah. L ap fè w santi w byen. Ok. Donk, m dakò avè nou e m panse e a chak moun ki t ap tande live lan, yo gon bagay yo aprann. Donk, padon, se lè w padone yon moun, ou pa sèlman padone moun nan paske l ap bon pou moun nan, men premyèman padon an, se pou ou. Se kòmsi li retire w nan yon kaptivite, nan yon esklavaj. Li delivre w. Padon an pèmèt ou ale vè lavan. Paske a chak fwa w pa padone yon moun, chak fwa w wè moun sa, kòmsi li gen yon anpriz sou vi w. Si w te kontan, donk jwa ale depi moun nan parèt. Lè moun nan la e si w ap viv, ou toujou bezwen pè enteryè, tou sa. Men, e kisa nou panse, ann di, ou fin padone yon moun yon bagay, li refè menm bagay la ankò? An? Bon, lè w padone yon moun epi l refè menm bagay la ankò? Paske gen yon prezidan ayisyen te di l'erreur est humaine, mais la pertinence de l'erreur est diabolique. Bon, si kòmsi moun nan fè w menm bagay la ankò, sèke w pa t janm pran yon distans avèk moun nan vrèman. Ok. Si moun nan jwenn chans ankò pou l refè w menm bagay la, sèke ou pa t janm pran distans avè l. Non men ann di gen, ann di e, gon bagay yon moun fè w, li pa grav pase sa ki mande yon distans. Ou wè sa m vle di w la? Tel que, ban m yon egzanp. Ann di yon moun nan, ann di yon bon zanmi w epi sa rive moun nan ba w manti. Ki pa twò grav, ki pa, ou konprann? Ki pa twò grav kòmsi nan ki sans? Ki manti? E kòman, ki egzanp m ta pran la? Ok. Ann, yon egzanp, moun nan t al yon kote e w ap pale avè l, ou mande l ki kote l t ale an, l chwazi di w li t al yon lòt kote. Men an aprè w vin dekouvri kote l t ale an, se pa la l t ale. Donk. Èske kote l ale a ka deranje m? Donk, m pa konnen. Sa. Sa m ap di, èske kòmsi. On manti kanmenm. M panse tout moun ki ba w manti, mansonj, ou pa ta dwe bay yon moun manti. Bon, depi se pou vi l li p ap bon, men se si kote l ale a kòmsi m genyen yon bagay la, kòmsi like m ka gon mennaj, epi di m soti, epi se lakay mennaj mwen l ale. Hein? Pou mwen menm, se yon kesyon de karaktè tou. Yeah, karaktè. Se yon mesure de précaution. M gentan pran prekosyon avèk moun nan, m pran distans avè l, moun nan pa ka refè m. Ou ka pran, wi, ou ka pran. Moun nan pa ka blese m ankò. Ok. Yeah. Donk, si w ta gen kèlke konsèy ou t ap bay avèk oditè yo, kòmsi pou padon, kisa w t ap di yo? Ok. Mwen menm konsèy pou mwen, m ap bay oditè yo, pran yon ti tan, reflechi kisa nou abitye fè moun ki mal, e ke Bondye padone nou, fè y de mèm, padone moun ki fè nou mal tou. Priye plis, mande Bondye espri de sagesse et d'intelligence. Puis reflechi sou tèt ou, reflechi a lavi w, èske sa vo lapèn pou w ap kenbe moun nan kè w, èske w ap avanse byen oubyen èske w ap rekile, paske lè w kenbe moun nan kè w, ou p ap ka avanse. W ap toujou gon zye fikse sou moun nan pou w wè, ah, twòp bagay. Jis fokis sou Bondye, priye, priye anpil. Mwen menm, m pa ka di nou jan m kwè nan Bondye a pou nou kwè ladan l tou, paske gen nan nou ki ka poko fè yon grenn eksperyans avèk Bondye, m pa di nou konsa pou nou kwè nan Bondye menm jan m kwè nan li a, paske mwen menm, m pa, m pase anpil bagay e Bondye toujou demontre ke se li menm ki retire m nan sa m ye a. Donk mwen menm, m kwè nan Bondye, m damou, m ap fou pou li. M swete nou menm tou, nan jou yo k ap vini an, eseye reflechi sou tèt nou, de sa nou fè moun, de tout bagay ki pase nan lavi nou an jeneral. Pran yon bon ti tan. Reflechi ke se tèt nou n ap fè mal, paske anyen vrèman lè w rayi yon moun p ap rive moun nan. Ke pa gen de enèji pozitif kòmsi ki mache ansanm avèk sa. Oh non. Eseye bliye tout bagay. Priye Bondye plis. Epi mande Bondye yon bagay. M kwè ke Bondye ap reyalize tout sa nou renmen amwens ke nou retire tout moun nan kè nou. Donk, daprè sa w di nou la, e a chak fwa w pa, kòmsi ou pa lib, ou pa padone yon moun, sa rann ke ou, li anpeche w jwenn, alò, menm jan Bib lan di an, pou w jwenn padon nan men Bondye. Yeah. E l anpeche w avanse vè lavan. L ap ede w anpil. Alright, donk, medam e mesye, nou tande Dashka dans quelques mots de conseil. Li enpòtan pou padone paske a chak fwa w padone, ou pa padone premyèman pou moun nan. Yo di ke le pardon se yon liberasyon enteryè. Donk li libere w de anpriz, de l'amertume, de yo di ke li delivre w de la haine. Yo di ke li se yon fòs destriktif. Yo di le pardon, ou dakò? Yo di le pardon se li pèmèt ou jwenn yon gerizon emosyonèl. Sa fò! Yon gerizon emosyonèl. E sa m t ap di talè a, chak fwa ou wè moun nan, ou deranje. Emosyon w chanje. Men lè w padone moun nan, li vini nan yon espas, ou wè moun nan. Donk, sa pa ba w pwoblèm paske kè w pwòp, ou konprann ou pa gen anyen e kont moun nan. Men m panse yon bagay tou wi, Dashkas. Daprè mwen, mwen panse ke yon, kòmsi yon moun ki pa padone oubyen ki poko ka padone, gen yon bagay, e nou menm antanke kretyen, e kòmsi moun nan, kòmsi gon la parole de Dieu manke rive sou moun nan, daprè mwen. Paske ou ka padone, pa padone moun nan jodi an, demen, oubyen ou ka poko fè l, men ou konnen w ap fè l kanmenm. Men gen moun ki di li p ap fè l menm. Bon, moun nan ki di ke li p ap fè l menm nan, ou mèt kwè m, yon jou moun sa ap reflechi kanmenm. L ap di, bon, pandan m kenbe moun, pandan m te kenbe moun sa yo nan kè m nan, kisa kòmsi ki te vini de nouvo lakay mwen? Gen moun ki mouri avèk moun sou kè yo. Wi, kapab. Men mwen menm m p ap fè sa mwen menm. Alright, donk li enpòtan medam e mesye pou nou kapab padone moun. Donk se te sijè emisyon sa. Donk li delivre w de, li ba w liberasyon enteryè, li ba w gerizon emosyonèl, ou pran, ou repran kontwòl. Ok, lè w padone yon moun nan, ou chwazi kite sa l te fè w lan ale, ou repran kontwòl vi w. Lè w padone moun nan, l ba w lapè, l ba w lajwa. E ou dwe konnen tou, padon se yon desizyon pèsonèl. Ok, lè w padone yon moun, se pa yon moun k ap fòse w fè sa, yon moun ka konseye w fè sa, men se yon desizyon pèsonèl. Manou, ki m ta renmen w bay piblik lan kèlke konsèy sur le pardon, yon moun ki petèt gen yon moun ki te fè l mal, ki te swa vyole l, ki te swa touye yon manm nan fanmi l, swa entansyonèlman oubyen non entansyonèlman, e yon moun ki te fè yon bagay kèlkonk, ki konsèy w ap bay, w ap ba yo? Bon, konsèy mwen ka bay yon avèk telespektatè yo se, menm si yon moun fè yon mal, nou pa sipoze panse avèk mal moun nan fè nou an non, men nou sipoze panse avèk liberasyon nanm nou an. A sa ke nou menm n ap jwenn lè ke nou padone moun nan. Paske menm si w te nan tout bagay, ou renmen yon moun, men tèt ou dabò. Lè ou padone, lè ou padone yon moun, ou demontre ke ou renmen tèt ou. Ou renmen tèt ou. Sa vle di ke lè nou padone moun nan, n ap libere tèt nou, n ap libere nanm nou. Menm si ke moun nan pa resevwa padon an, sa se li menm si li pa resevwa padon, men ou gentan konnen ou menm nan lespri w, nan avèk au profond de kè w ke ou padone l, e w ap resevwa yon benediksyon tou de Bondye, paske Bondye konnen ke ou padone yon moun ki fè yon bagay ki mal. Ki vrèman mal. Paske menm si bagay la fè w mal, ou reziye w, ou retire l nan kè w, ou retire doulè a. Ou pa bliye sa moun nan fè w la non, men ou retire doulè a. Men se e sa m ta renmen pou moun yo konprann. Sa vle di ke lè w padone moun nan, ou retire doulè a, epi ou di konsa, bon, m retire tout bagay ki pase, bon, an nou kite sa pase deja. Sa fò wi, ou di ou retire doulè an. Donk sa vle di tout lè, ann di m konnen lè moun nan fè yon bagay li kapab boule w. Sa vle di toutotan w pa. Ou poko padone moun nan, ou still ap viv a yon fado, a yon chaj. Paske e ou te di sa talè a wi, tankou èske ou bliye sa moun nan fè w la? Ou toujou chonje sa moun nan fè w la, men ou just retire doulè a. Ki doulè a ki e li ki se, kòman m te ka di sa? Ki tankou se yon kolè. Se doulè a ki ki vin tounen yon kolè. Ki pa padon an. Tankou, lè w padone moun nan, ou retire. Ok, ou retire chaj la. Kòmsi sa l te fè w lan, kòmsi, paske sa l fè w lan, toutotan w pa padone l, li rete nan kè w, ou vle di. L ap manje w. Ou toujou ap panse ak sa, ou toujou anvi fè moun nan wè ke sa l fè w la. Ok. Ou toujou anvi bay moun nan yon retou. Ok. Se sa. Men otomatikman ke ou pa anvi bay moun nan okenn repons, ok, ok. Sa vle di ou pa gen okenn anyen a moun nan ankò. Ou just met sure ke moun nan pa fè w sa ankò. Sa vle di, si se menm kote m t ap viv ansanm avè w la, epi ou te jwenn mwen pou te fè m yon bagay. M ap mete karaktè sou mwen. Se swa m moutre w ke si w refè m li ankò, w ap gen konsekans. Just pou w pa fè m li. Men m padone w, m pa gen okenn doulè an retou ke m pral demoutre w ke tanzantan m ap moutre w, oh, si w fè m tèl bagay, men tèl bagay ki t ap pase, si w fè m tèl bagay, konsa. Sa vle di ou retire doulè a nan kè w epi tou just ou libere w. Amen. Ban m di w, ou konn yon sèl bagay m t ap fè yon fwa si m t ap preche, m t ap envite tout moun. M t ap envite tout moun yon samdi maten, m t ap mete 3 sèkèy nan legliz la avèk yon glas nan mitan yo. Epi, m t ap fè tout moun avanse vin gade, m t ap fè yo wè se tèt yo y ap gade nan sèkèy la, m t ap di nou konn kisa n ap fè jodi a? Nou wè tèt nou, pa vre, nan sèkèy yo? Ebyen, jodi a, n ap antere tout hèn nou gen nan kè nou. Tout, kòmsi tout pè, tout vye bagay kòmsi nou te konn genyen nan kè nou, ki te tankou se yon fado pou nou, n ap antere tout jodi a. E nou ta pral antere sèkèy yo pou de vrè. Pou m wè si pa t ap gen yon chanjman. Donk, m konprann e m panse sa li gen, li t ap gen yon sans senbolik ki vrèman enpòtan paske donk lè moun nan wè sèkèy lan, sa pèmèt li a reflechi, yon jou m gen pou m ale, kòman m prale, donk li ekstrèmeman enpòtan. Donk m pa konnen èske nou gen kèlke moun nou ta renmen salye anba live lan, kèk de moun ki chè ansanm avèk nou e ki te branche, ta renmen di kèlke mo avan menm nou ale. Yeah, m t ap salye Kenny Sinoïs, m t ap salye Mikency Sena, m t ap salye Jasmin. Yeah, m ap salye Jasmin Whitney Lynn. Mwen m ap salye San Inosan, ki se mari m. Ok. E manman m, paske m voye link la pou li. Epi papa m tou. Oh, alright. Nou wè Stanley anba live la, se li menm. Alright, Bondye beni w, frè m. Good job. E a tout moun ki te anba live la, n ap salye yo. Nou te gen Bwat Sekrè Mwen. Nou te genyen Verno Edwidge. Bwat Sekrè Mwen se James Verno ki se PDG li. E nou te gen Zoe Oli. Nou te genyen Clément Rodrigue, Pastè Sauveur Agoudou. E nou te genyen Elvire Hens. Nou swete ke Bondye beni nou, ke Bondye gade nou. Donk, medam, se te yon plezi pou nou te ansanm avèk ou nan emisyon Ekadoch pòt, nan emisyon Ekadoch. Nou aprann anpil e se te yon moman beni. Nou aprann ke lè w padone, w delivre de fado, de doulè. E tou, nou te kontan aprann e kòman genyen bon moun sou tè a. Malgre n ap viv nan yon mond ki frajil, nan yon mond ki pyeje, men toujou genyen, nou dwe toujou konnen genyen de bon moun sou tè a. Menm jan ke gen move moun nan, gen moun ki la ki atansyone, gen moun ki la ki jenere. Menm jan gen moun ki mechan, gen bon moun. Donk malgre, gen yon fèblerès. An un mot, gen yon fèblerès. Se te yon plezi pou n te ansanm avèk ou nan Ekadoch Podcast. E ke Bondye beni w, ke Bondye beni w chè telespektatè ki te avèk nou, e ou menm ki pral gade live lan, ke Bondye beni w. Pou nou fini, n ap envite w va abòne ansanm avèk Ekadoch Podcast, Podcast, sorry, li ekri E tirè K-A-D-O-S-H, epi P-O-D-A-S-T. Nou genyen paj Facebook mwen tou ki se Eddyson Vernot, ki se E-D-D-Y-S-O-N V-E-R-N-O-T. Se menm non an pou Instagram, menm non an pou TikTok, e menm non an pou YouTube. E paj YouTube emisyon ou kapab ale se toujou Ekadosh, men w ap senpleman ajoute Awards dèyè l ki ekri A-W-A-R-D-S. Se te yon plezi pou n te ansanm avèk ou jodi an nan Ekadosh Podcast. Soyez bénis, may God bless you. Have a nice day. May God bless the people of Mexico. May God bless America. May God bless Haiti. Yeah. Bye. Bye. All right.